Bonsoir à toutes et à tous, byenvini sou chanèl la Vérité Révélée. Pran ti chèz ba w kòm dabitid pou resevwa nouvèl ke nou genyen pou ou pou jounen jodi 23 fevriye 2022 a. Madanm pastè Loucha Remy li menm depi plizyè jou ki fè silans aprè anpil rimè k ap simen latwoublay sou kesyon kidnaping pastè Loucha Remy ki se mari li. Ebyen jounen jodi a li te nan mikwo radyo Karayib kote ke li t ap reponn kesyon jounalis radyo Karayib, li t ap bay tout verite posib e li menm rive di se pa li menm ki ta dwe jwe yon wòl konsa pandan ke l ap tann mari l nan lapriyè avèk 2 bra louvri pou vin rekontinye vi a 2 ke Bondye li menm te pèmèt depi lè yo te rankontre, yo te chwazi e sèmante pou yo te viv la. Alò nan sans sa, bagay la li rete yon ti jan mitik pou nou paske jan e anpil moun nan te fè kwè ke madan pastè te fèmen pòt kominikasyon, se pa sa ditou. Ebyen, nou pral envite w tande madanm pastè ki demanti tout moun ki t ap pale de li, ki t ap di ke li pa pran apèl, li kache pou tout moun, li di ke li p ap bay lajan, l p ap negosye. Ebyen nou te jwenn enfòmasyon sa yo dan dè sous ke nou te fè anpil kredi, men sepandan jodi a nou te gen chans tande madanm pastè li menm. Jodi an fè 18 jou depi pastè Rémy Lochard twouve l nan men ravisè aprè yo te kidnape l 6 fevriye ki sot pase a nan zòn Taba 48 alòske li te sou wout pou l vin legliz. Mach, priyè nan legliz yo, yon ansanm aktivite nan sektè evanjelik lan pou rive jwenn liberasyon pastè Lochard. Finalman maten an madan pastè a Yolette Rémy aksepte pale avèk nou e li soti nan silans li. Se li ki avèk nou an liy. Madam Pastè Lochard, bonjou. Bonjou mesye Bobste, mesye Pierre Renel, mesye Guerrier, bonjou a nou tout. Bonjou yon fwa ankò madan pastè, donk sa fè 18 jou, wi jodi a fè 18 jou depi pastè a li nan men ravisè yo e nou pat tande w vrèman e finalman jodi a ou aksepte pale, ou ap pale la maten an pou lanse yon mesaj ou pou di kisa egzakteman? Bon, yon lòt fwa de pli, mwen salye nou e mwen salye oditwa Radyo Karayib la, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Mwen vle fè yon ti pale avèk nou maten an pou m kapab pote yon eklèsisman sou, alò, yon klarifikasyon sou dosye ki konsène kidnapin mari m nan, ki se Pastè Lochard Rémy. M ap pwofite avan tou pou m remèsye ekip Radyo Karayib la, tout sektè ak tout moun ki pa sispann reklame liberasyon Pastè Lochard. Nou vrèman apresye sa, jan nou pataje doulè a ak fanmi an. Pwen mwen ta vle fè, se ke depi plizyè jou, gen de pawòl, gen de nòt, gen bagay ki ap di konsènan ke, ki fè konprann ke mwen bloke ou ankò mwen anpeche dè inisyativ pran pou kolekte dè fon pou liberasyon mari mwen. Mwen panse ke tout moun Bondye, tout kretyen konnen ke nan tout sitiyasyon ke nou kapab andire, tout pwoblèm ke nou kapab fè fas, tout sa k kapab rive sou wout nou, premye bagay nou dwe fè, se tounen fas nou vè Dye dabò, chèche sekou l, fòs, kouraj li, e pou nou konnen sa nou dwe fè, sa pou nou fè e kòman pou n fè l. E se sa ke mwen fè. Mwen pa wè nan kisa ke mwen ta peche la. Bon, mwen konprann doulè e ke anpil moun genyen pa rapò avèk sa k pase an. E paske pastè Lochard se pastè e atis tout moun. Anpil moun, pou m pa di tout, ta toujou renmen pastè libere. E m panse mwen menm ankò plis. Donk m pa wè pou ki rezon pou m ta kanpe an opozisyon avèk kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sektè an ki ta vle ede nou. Ou konprann? Donk, se poutèt sa ke mwen rele nan radyo an, alò mwen vle fè ti pale sa avèk nou maten an, pou m kapab pote klarifikasyon sa pou m di ke tout sa ki di nan sans sa, se pa vrè ditou. Se pa vrè ditou. Okontrè, okontrè, m panse ke m ta nan yon sitiyasyon konsa, mezanmi, se t ap bra ouvè tout moun ki ta vle ede. Donk, alòske se kontrè ke mwen tande ki ap di osijè de mwen. Donk, se pou rezon sa ki fè m rele maten pou m te kapab pote klarifikasyon sa. Vle di a okenn moman ou pa t janm konstitye yon baryè pou tout inisyativ ki t ap pran pou jwenn lajan pou libere pastè a? Ditou, okontrè, okontrè, mwen pa gen yon moun ni yon sektè kapab di ke yo te kontakte m e ke mwen te repouse, e mwen te repouse yo oubyen mwen te refize èd ke yo te pwopoze. Ditou, ditou, a okenn moman de la dire, sa pa t rive fèt. Konprann? Okontrè, gen moun ki kontakte m, ki jwenn mwen, mwen di yo men pwosesis, men mwen di yo men kisa pou yo fè, mwen di yo, mwen ba yo nimewo men ki moun pou yo kontakte nan pou yo kapab fè swit nesesè. Paske mwen menm, ou konnen se mwen menm ki, se mwen menm ki a la longueur d'une journée ke kidnapè yo oubyen ravisè yo ap rele, sa vle di mwen pa genyen vrèman tan a mwen menm pou fè autre chose ke reponn apèl de tanzantan, de tanzantan, de presyon sou mwen, de pawòl k ap di, etsetera, de egzijans k ap fèt, ou konprann? Donk, paske gen de kolaboratè, depi yon moun rele mwen toujou di ke men moun, men kolaboratè yo prè pou resevwa, pou resevwa yo, pale avèk yo, di yo, men sa nou, men sa ke nou fè. Donk, m pa janm te jwenn yon moun, ni yon sektè ki te vin kote m ke m te repouse. Pa ditou. Se pa vrè ditou, ditou, ditou. Donk, kijan fanmi an, fanmi Rémy Lochard ap viv sitiyasyon sa a, jodi a fè 18 jou depi pastè a pa rantre lakay li, li nan men ravisè yo, legliz lan, kijan legliz la ap mache? Bon, ou konnen tout moun dan lapèn, tout moun nan tristès, tout moun yo pa konn kilè pou yo jwenn liberasyon pastè, paske pa gen moun ki ta gen fanmi li oubyen pastè li, yon pwòch li, oubyen menm si se pa, menm si se nan nouvèl w ap tande yon moun ke yo kidnape, ou wè kòman sa fè w mal, m pa menm bezwen pale pou fanmi an. Ou konprann? Donk, tout moun nan lapenn. Inisyativ pou jwenn liberasyon pastè a, se de inisyativ k ap miltipliye. Genyen seyans de priyè nan legliz yo, men genyen yon mach tou k ap fèt jodi a, k ap soti Kwadèboukè pou rive demen. Wi, yon mach k ap fèt, k ap soti Kwadèboukè pou rive Matisan, toujou nan objektif pou mande liberasyon pastè a. Kòman w wè inisyativ sa yo? Bon, mwen panse ke jan m t ap di talè a, Pastè Lochard, m panse ke se antanke sa ke li reprezante, sa moun ke li ye an, m panse ke tout sa nou genyen nou kapab jwenn kòm èd, swa mach ou ot, m panse ke yo vrèman byenveni. Merci beaucoup madame Yolette Rémy, madan pastè Lochard ki aksepte pale avèk nou maten an kote li te vle pote rektifikasyon kontrèman a lenfòmasyon ki tap sikile. Wi, li toujou la. Wi, mwen te vle ajoute yon bagay ankò e mwen tap renmen di a kidnapè yo, m konnen ke yap tande, paske yo toujou anba anba tout live, tout jounal ke yap tande, e m ta renmen di yo konsa ke m panse ke moman an rive pou yo libere pastè, paske m pa konn pou kisa yo kenbe l nan men yo, yo kenbe pastè nan men yo toujou, e m pa kwè pastè gen anyen mal ke l ta fè yo pou yo fè l sa ke yap fè a la. Okontrè, m panse pastè Si l gen yon mal li fè yo, m panse se priye l priye pou yo toutan. Se pwoteksyon l ap mande Bondye pou yo, pou lavi yo chanje, olye pou lavi yo ta pase mal. Donk, m panse ke nou ap mande liberasyon pastè silvouplè, ke yo lage li pou l kapab rantre lakay li, pou l al pran swen nesesè. Madam, Wi, wi. E pandan 18 jou a, ki dènye fwa fanmi an pale avèk pastè? Bon, m ta kapab genyen yon 3 jou de sela. Wi, sa kapab genyen anviwon 3 jou depi ke mwen te pale ansanm avèk li. E, alò, pa vrèman pale non, paske yo pa vrèman kite w pale avè l, se sèlman yo fè w tande vwa l. Ou konprann? Donk, paske yo pa pral kite w di gran choz, yo sèlman fè w tande vwa l, apre sa yo fèmen. Bon, se. La, non? Bon, nou, de tout fason, nou oblije efòse nou pou n kenbe moral la. Ou konprann? Paske tout sa k dwe fèt, nou sipoze kanpe pou fè. Donk, nou kanpe. Ou konnen avèk fòs Senyè a tou. Donk, wi, m panse ke menm lè, menm lè pafwa ou ta vle, moral la ta vle, ta vle tonbe, men ou fè an sòt aske pou l leve. Konprann? Merci beaucoup madame Yolette Remy ki se madan pastè Richard Lochard Remy. Alò m ap ajoute pou m di ke gen moun ki di ke mwen monte entènèt pou m joure moun. Se pa vre ditou mezanmi. M panse ke se sa fè dezyèm fwa ke m pale. Donk m pa wè, m pa, m pa, m pa monte sou entènèt pou m joure pèsonn moun. Dayè m pa t ap janm kapab fè l tou paske bouch pa m pa la pou joure moun, okontrè bouch mwen la pou beni, l pa la pou modi. Gen moun tou ki di ke madan pastè Lochard di l gen moun ki pral rele lajistis. M ap tou pote klarifikasyon sa pou nou, se pa vre non pli, m ap demanti sa, se pa vre, paske se pa liy sa Bib la ban nou. Menm si nou ta gen pwoblèm ak yon frè, avèk yon zanmi, avèk yon moun kèlkonk, e pa liy sa Bib la ban nou rele moun lajistis. Vwa ke nou pa gen nou pa gen ankenn pwoblèm avèk pèsonn. Donk, mezanmi, m pote yon demanti fòmèl a tout sa yo maten an. Dakò madam, madam Yolette Remy, kenbe moral ou wo. E paske nan moman difisil sa yo, se pa moman pou ap gade sa moun ap di, sa moun ap ekri. Donk gen moun se malè moun, yo se yo sèvi avèk malè ou nan difikilte ou pou yo kapab ogmante pwoblèm ou davantaj. Dakò? Wi, mèsi anpil mesye Bob. Se anpil, anpil, anpil remèsiman mezanmi a mesye Bob, se mesye Pierre Renel, mesye Guerrier mwen wè kòman nou envesti nou nan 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 pwoblèm sa ansanm avèk nou. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Dakò, bonne journée, du courage. Pataje, merci beaucoup. E map pase nou kouzen pastè ki ta vrèman renmen plase. Fanmi Lochard ki yon fwa ankò mande liberasyon pastè a. Aprè n fin pale ak madam Lochard, nou pral pale ak yon kouzen pastè a ki se pastè Cenéa Jean Pierre Ilson. Bonjour. Bonjour PR, bonjour Bob, collègue, bonjour Guerrier Ducel. Se yon plezi maten an pou m fè yon ti pale nan Gran Riva a. Donk alò, m panse ke li enpòtan maten an. Gon bagay ke, gon panse m ta renmen pataje avèk nèg. Yo di, yon bòn konsyans se yon dou oreye. Yo di ankò, l'homme est un prisonnier de sa conscience. Maten an, gon bagay ke m poko janm fè, m ta renmen fè l maten an avèk mesye. M poko janm, m poko janm desann mwen devan yon moun pou m mande l padon, pou m mande l eskiz, paske dayè mwen toujou chwazi fè bagay ki pou m pa mande moun sa. Men jodi a m ta swete desann mwen devan mesye sa yo, devan mesye yo ki kenbe pastè Lochard an otaj, kenbe l prizonye, kenbe l kaptif, ki pa fè anyen. Petèt youn nan bagay pastè fè ki mal, se rete nan peyi a, adore Bondye, bay Bondye glwa, epi moun ede moun ki nan bezwen. Donk, yo kenbe l enjisteman pou granmesi e y ap fè l peye yon bagay ke l pa merite. M ta swete mesye sa yo maten yo tande, yo pran konsyans, pran konsyans pou yo kapab libere pastè Lochard, paske pastè Lochard pa merite sa, li pa travay pou sa anndan sosyete. Pou pastè Cenéa, n ap raple ou se kouzen pastè Lochard. Jodi a fè li 18 jou depi li twouve li nan men ravisè yo. N ap raple yo te kidnape pastè a 6 fevriye ki sot pase a nan Talba, nan zòn. Tabarre, Tabarre 48. Se te yon jou dimanch li te sou wout pou li ale legliz. Mèsi bokou pastè Cenéa, ou se kouzen pastè Lochard epi nou te pale a madanm ni ki se Yolette Remy. Mèsi si w te asiste videyo a rive jiske la silvouplè abòne pataje like m ale tchaww.